Bonjou, bonswa, sa depan de lè w pral gade videyo sa. Non pa m se Menie TV. Jan ke m toujou di l, pa rete avèk tèt ou vid. Jodi a, mwen pote yon nouvo videyo pou nou. Nouvo videyo sa pral pale de, bon, li konsènan de tout youtubè parèj mwen yo. Paske videyo sa mwen fè jodi a, se yon videyo mwen wè li nesesè, li nesesè pou m fè videyo sa pou tout youtubè parèj mwen yo. Sa rive souvan, w ap goumen anba yon live pou w ap chache grenn abòne, pou moun abòne w, epi pou tande moun nan di w, m fè l pou ou, m fè l pou ou, epi ou wè li pa moute. Oubyen tou, ou tande moun nan di w, al remèt mwen, al remèt mwen, lè w gade ou wè valè w te genyen, menm valè w toujou gen. Oubyen ou vin wè w te dòmi avèk 100, demen si Dye vle ou leve ou jwenn ou gen 80, ou jwenn ou gen 90, ou jwenn ou gen 95. Wi, se vre, pafwa, yo konn fin fè l epi yo retire l vrèman vre. Mwen menm sa rive m tou. Yo fè l, yo retire l. E se si m ap travay anpil, anpil pou m wè si m te ka jwenn kòman lè yon moun retire yon grenn abòne w, èske ou ka wè kiyès ki retire l. M ap travay anpil sou sa. E jou m jwenn li tou, m ap fè videyo a, m ap pataje l avèk nou. Paske imajine yon moun retire yon grenn abòne pou ou, ou menm ou pa konn kiyès ki retire l, ou gen dwa di bon ok se avèk moun sa yo m t ap pale talè a, ban m al retire, ou a grenn sa w al retire a, epi tou se pa menm li menm ki te retire l pou ou. Moun sa vin rann ou fè abi. Lè konsa m pa okipe yo, paske m konnen Bondye ap fè n rive kanmenm. Bon, videyo jodi a m pral pale de yon bagay ki rele spam. Spam nan, se yon kòmantè yon moun fè. Kòman ou ka gen yon spam anba yon videyo nan yon kòmantè? Nenpòt moun ka ba w spam anba yon videyo, nenpòt moun. Sa ka rive, si w ekri yon bagay tankou pa egzanp ou ekri, mwen fè l pou ou. Ou ekri l anba yon kòmantè yon videyo kounye la, w al ekri l anba yon lòt ankò, w al ekri l anba yon lòt ankò. Twazyèm sa w ekri a, m garanti w l ap yon spam. Menm lè w, depi w ekri yon sèl bagay, paske YouTube ap swiv ou. YouTube li menm l ap swiv ou. Alò depi w ekri yon sèl bagay twa fwa anba twa videyo diferan, ou fè twa kòmantè diferan ki kòmsi ki menm bagay la, menm bagay la, twazyèm moun nan se spam li. Alò nenpòt moun ka ba ou l san l pa konnen. Jodi a, mwen vin moutre w ke kòman w ka retire l. Sa rive souvan tou, moun nan depi w gen spam nan videyo w, anba yon, nan yon kòmantè anba yon videyo w, w ap wè ke lè w fè yon grenn, lè w ba yon moun yon grenn abòne, w ap wè li, w ap wè grenn abòne sa li gen dwa pa moute a tan oubyen tou li fin moute YouTube pran l apre sa. Jodi a mwen vle pou nou rezoud pwoblèm sa, e rezon sa k fè m vin a videyo sa pou nou, pou m moutre nou kòman pou nou retire spam sou telefòn nou. Pou nou kòmanse, pou retire spam sou telefòn ou, w ap chache yon aplikasyon sou telefòn ou an ki rele Google Chrome. Mwen, mwen genyen l la, mwen teke l. Epi, ou kite li pou l ap mache. Ou kite l mache, Google Chrome. Lè w rive la, nan ba de rechèch sa la, w ap ekri youtube.com. Epi, ou kite l mache. Epi li mache. Epi lè w rive la, pa m nan, ok, li fin mache la. Lè w rive la, ou ale nan twa ti pwen sa ou genyen la adwat la la. Ou ale nan twa ti pwen an, pou al mete telefòn ou an sou vèsyon òdinatè. Vèsyon òdinatè a, moun, si w pa konnen li, sèl li menm ki gen ti kare sa bò kote l. W ap annik teke li, sèl li menm. Nan tout sa k parèt la yo nèt, sèl li ki gen ti kare a, epi w teke l. Lè w teke l, w ap wè tout telefòn ou an parèt sou fòm laptop, tout videyo ap parèt kòmsi se sou laptop ou t ap gade videyo sou li. Tout nèt, tout videyo nèt, tout bagay ap parèt nèt sou fòm laptop. Kòmsi se yon laptop ki devan w nòmalman. M ap moutre nou kòman pou nou retire spam anba yon videyo nou. Kòman pou retire spam anba videyo w ki pou fè ou gen pwoblèm ak yon moun. Ok. Men ni, se jan m te di nou an, tout parèt sou fòm kòmsi se yon laptop ki te devan m, tout parèt konsa, ok. Kounye a lè w rive la, ou prale nan pwofil ou, ou teke pwofil ou. L ap mache mezanmi, bon, nou konnen. Kounye la, lè w rive la, pa m nan parèt byen, nou wè l byen. Lè l fin ba w sa konsa, w ap chache YouTube Studio, ou teke l, YouTube Studio. Ou teke l. Pou nou retire spam anba videyo nou, pou nou sispann pale anpil. Lè w dòmi ak espwa, lè w leve w jwenn ou desann, pase nwit. Ou dòmi avèk 100 abòne, lè w leve ou jwenn ou a 90. Kite l mache mezanmi, mache. N ap pran yon ti tan, kite li. Sa ka rive w menm w ap fè pa w la, li ale pi rapid. Sa ka rive tou w ap fè pa w la, l ale pi lan. Oubyen l ale menm jan avèk pa m nan. Kite l mache. Ok, lè nou rive la, mezanmi, n ap pran ti si, ou wè ti siy play sa ki a goch la la. M kwè li vini an dezyèm. Men, kòmsi se play ou pral play videyo a, men ti siy play sa. Èske m ka ba l yon ti zoom pou n wè l? Men li, ok, men li. Ti siy play sa w ap teke l. W ap teke li, kite l pou l mache. Ok. La, yo ba nou tout videyo nou yo nèt. Nou genyen sou YouTube. Sa se videyo pa m yo ki sou YouTube. Tout sa yo nèt se videyo pa m yo. Kounye la pou ale, èske m ka fè nou wè sa ki la? Sa ki la pa, sa e mesaj. Sa ki la yo se kòmantè, moun ki wè videyo yo, se sa yo. Si w bezwen kontwole yo tou, ou ka al la, w ap fè menm travay sa, w ap wè konbyen moun ki, konbyen views ou genyen, ou fè tout kalkil la la, yo ba w rezilta anba la, kòmantè ou genyen, tout bagay nèt, like, tout bagay ou genyen. Ok, se pa sa m vin montre nou jodi a. M bay yon ti zoom pou nou ka byen wè sa m ap fè a. Ok. Premye videyo m nan, li di w konsa ke kòman pou ka abòne. Ok. W ap teke tit. Wè, ou pa teke videyo a non mezanmi. Gade byen sa m ap fè a. Ou teke tit videyo a. Lè w teke tit videyo a, li ba ou l konsa. Kounye la w ap teke kote pou fè kòmantè a. Ou teke l, ou kite li pou l mache, ok. Kite l pou l mache. Ok. Oh, I'm sorry, I'm so sorry. Premye videyo m nan pa gen spam ladan l, ou wè spam mwen zewo. Kounye la m pral pran dezyèm videyo m nan. Wè, premye videyo m nan pa gen spam. Spam mwen a zewo. Ok, m ba chache dezyèm videyo a pou m montre nou. Dezyèm videyo a, m ap fè yon ti tounen. Dezyèm videyo a di men kòman pou sere, kòman pou sere konvèsasyon sou WhatsApp, ok. M teke l. Epi sou ou teke kote pou fè kòmantè a. Ou kite l fè yon ti mache. I'm sorry. Li pa genyen spam toujou. Ou dezyèm videyo m nan pa gen spam. M t ap montre nou kòman pou nou retire l. Bon, li pa genyen. Ann pran twazyèm videyo a. Oh, Dios mío. Twazyèm videyo a, vin gade kijan lapolis bloke lari a pou gade mwen. Èske li gen spam? Twazyèm videyo a, èske li gen spam? Èske twazyèm, bon, twazyèm videyo a pa gen spam, men sa ki spam nan sa. Li pa gen spam, bon, yon sèl kòmantè l genyen. Twazyèm videyo a pa gen spam. Oh, Dios mío. Ann pran, pral chache yon videyo ki gen plis kòmantè. Yon videyo la ki gen 108 kòmantè, pa gen spam. Sa gen 15 kòmantè. Mwen pral gade pou mwen kòman pou pirate WhatsApp mennaj ou. Èske li gen spam? Sa, non, li pa gen. Zewo spam. Oh, Señor, Señor, Señor. Bon, bon, malgre yo pa gen spam, èske m ka, m ap kontinye videyo a kanmenm pou m montre nou kòman pou nou fè pou nou retire l. Ou ale ou pran tit videyo a, apre sa ou ale nan kòmantè. Ou ale nan kòmantè, ou kite l fè yon ti mache. Ok, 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 men se sa ki spam nan, men wi. Ou teke l. Ou wè si l te gen spam, kote spam yo ye a, t ap parèt la. E li t ap tou parèt avèk yon ti kare bò kote yo. Kounye la, li t ap parèt nan espas blanch sa n ap gade la. Tout, si te gen 2 spam, ou t ap wè tou 2 kòmantè ki gen spam yo t ap parèt la. Valè spam yo ba w wè, kote w wè 0 sa la, se la ki ap gen kantite spam videyo a gen anba l la, kantite spam nan ki anba l la la, nan plas 0 sa. Kounye la, lè w teke, lè w mete l sou spam nan konsa la, l ap parèt an ble konsa. Epi, w ap wè, si l gen 2 spam, w ap wè 2 kòmantè yo parèt la. Si l gen 3, w ap wè 3 parèt la. Epi l ap tou gon ti kare bò kote l. W ap jis teke yo. Ou teke yo. Imedyatman ou teke yo, epi tou w ap wè poubèl la ap parèt la. Si basura. L ap parèt la konsa, poubèl la, epi w ap annik teke l. Poubèl la siyifi siprime tou, nou konn siyifi siprime, ok. W ap annik teke siprime, epi spam nan prale. Sa yon mesaj, yon moun ki abòne mwen, l fèk di m sa la, mèsi. Epi li, w ap wè li ale, epi imedyatman l ale, ou retounen la yo konsa ankò, epi ou retounen la yo, w ap wè li parèt a 0. Se konsa, jan w wè m verifye avè nou an, ou ka verifye tout videyo yo. Ou verifye tout videyo yo, epi pou wè si yo gen spam ladan yo. Epi si yo pa gen spam ladan yo, ou ok. Mezanmi, se te videyo sa mwen te pote pou nou jodi a. Si nou renmen videyo a, pa ezite abòne avèk chanèl la, ban m yon kòmantè, kite yon kòmantè di ke kisa nou ta renmen m fè pou nou, se konsa mwen ye, m ap toujou travay pou nou. Ban m yon like, abòne, epi pataje videyo a. Mèsi, mèsi, mèsi anpil, anpil avèk tout moun ki abòne ak chanèl la deja, ki ede m pataje, ki fè m jwenn moun, mèsi anpil. M ap di nou tout, mèsi, mèsi. N ap kwaze nan yon pwochen.